Oh, gade Gates, mesye. Ah, monchè. A ki la, Gates? Ah, nou poze. Pa gen kontwòl ou, men. Mwen, vant k ap fèt yo, apa. Poze, baz. M al kraze l plat lòt semèn. Ebyen, sa gwo vant pa la mòd ou, apa. Yo, mò la, men. Son sa kote la. Ah. Sa pa misyon, monchè. M jis la, men. Sa vle di m pa ka fè spò la, men. Kèt misyon? Jis ap fè spò la, bagay sa. M konnen moun pa wè w fasil. Wè, m tenis spò m sou mwen, bagay sa, wè. Yeah, m konnen moun pa wè w fasil. Depi bon e la mwen te desann nan la mwen te m pa janm wè w vin fè spò, men. Sa ka rive, lè m la, ou pa soti, men. Ok, men, bagay danje. Ah, yo, m konnen sa m ap gen bezwen wi, papa. M la, wi. Yeah, m gon bagay m ba w regle mwen, men. M gen bezwen. Yeah. Bagay danje, monchè. Gad, epi w di m ou p ap regle misyon, men. Tèt ou agoch adwat, sa w vle la, polis? Ah. Ou pa an afè. Anyen serye, monchè. Anyen serye. Anyen serye. Ebyen, ok, men sa n ap fè menm. Yeah. M konn kijan pou m jwenn ou, e m ap kontakte w. Ok? Men pa gen danje. Ebyen, yo. Pa gen danje. N ap pale, baz. Yo, minisyon nan byen fèt. Pa pale, pa pale. Respè. Yeah. Gade m soti maten, ou pa menm di m anyen. Ou bon? Oh, ou pa di anyen non. Ou bon? E mwen pa bon. Depi ou di m. Ey! Gon bagay m bliye di w wi pitit. Sa l ye la? Gon ti gason nan zòn nan ou menm. Ti gason sa depi l wè m nan lari l toujou ap kanpe m sou wout mwen. Oh Nini, m renmen w, m renmen. E mwen menm m pa vle wè ti gason. Kiyès? Yon ti gason nwa, li trese cheve l, li gen zanno. Bon men zanno a m pa vle wè nan zòrèy ti gason. M vle wè kiyès. Ou konnen gen plizyè k trese cheve yo. Li pa twò wo, li mens. Ou wè, li rele Wendy. Ah, ok. Ou wè kiyès? Mwen wè kiyès. Li menm. Li konn nan baz domino. Bon, ou jwenn bagay la. Oh. Mesye, m pa vle wè ti gason an. Ou konn ki m rayi l? Ou pa voye l anlè? Oh, blaze m blaze ti gason sa. Li nan dèyè m pi rèd. Oh. Bon, sa k pase pou w pa kontinye kouri ankò? Ou fatige? Non, m pa fatige, jis m fè yon ti kanpe pou m fè egzèsis a kò a. Ah, ok, men m pa konn si sa ap deranje si m te ka fè kèk egzèsis ann avan. Non, ou ka kanpe, egzèsis n ap fè, n ap fè egzèsis ansanm. Bon, ok, an pasan, lefèt ke nou pa t gen yon ti tan pou m te ka prezante m, ou konnen nou t ap kouri ansanm, e m ap tou pwofite fè sa. Non pa m se Cliff. Ok, non pa m se Maya, Maya, anchante Maya. Ou anfòm? Anfòm, gras a Dye. Men ou menm m santi w anfòm paske, waw. Felisitasyon. Mèsi, mèsi. Men se la w toujou abitye fè spò oubyen? Wi, la m toujou abitye fè spò, wi. Ok. Ay, m bouke, Cliff. Bon, m al fè ti chita. Ou pral fè ti chita? Wi. M pral chita la. Apre sa, Cliff. Nou la. E ak kiyès w ap viv? Pou kont mwen, mwen sèlman m gen yon sèl timoun, yon sèl timoun. Sa k fè w ap viv pou kò w? Sa pa enteresan. Li rete pèsonèl? Wi. M espere yon jou kanmenm pou m ka konn rezon an, pa vre? Wi, yon jou kanmenm m ap konnen l, men kounye a non. M espere sa. Men mwen menm m gen 2 pitit. Men e pa sa yon ti fi, yon ti gason. Men m pa avèk manman yo, men. Men timoun yo ap viv avèk manman yo. Mwen poze m an solo. Men ou pa ta gen, ou pa ta renmen gen yon moun nan vi w pou sa? Bon, se sa m ap chache. Se sa m ap chache paske tout lè m t ap fè spò a, nan panse m, m di waw, m ta renmen pou mwen ansanm avèk ou ta ini nou yon jou. Pou nou ta fè yon bagay serye, kòm ou di m w ap viv pou kò w, si sa nan plan Bondye, nou kapab viv ansanm pou n ka reyalize tout sa n gen pou n reyalize. Wi, se sa, men ou konnen, pa gen anyen ki fèt an prese. M dakò, men ou konnen, pa gen anyen ki fèt san dyalòg tou. Depi gen dyalòg, tout bagay ka fèt. Wi, tout bagay ka fèt, men ou konnen, fò nou gade avan, apre sa. Ban m di w yon bagay, ban m poze w yon senp ti kesyon, men reponn mwen sensèman. M se yon moun toujou dwat. M pa janm kache men voye wòch. Pou mwen menm, m santi w nan sans mwen. E ou menm, sa w panse de mwen pandan ke n ap fè ti pale sa a? Pa ban m manti. Non, jis ban m, bon mwen menm m pa nan ba w manti, ban m reyalite a. Reyalite a se ke m poko ka di w anyen. Bon, ebyen, n ap kontre yon lòt fwa, pa vre? Maya, sorry, ann fè yon, m pa konn si sa ap posib pou m te ka fè yon ti echanj nimewo. Anben, kanpe non, kanpe pou m ba w nimewo an, paske, bon, m met nimewo a pou ou non. Bon, yon pwochèn fwa, n a pale. Ok. Ok? Maya, pa vre? Maya! M ap ekri w cheri. Kèt mesye. M te panse misyon sa t ap yon ti jan difisil ke sa. Antouka, gen bagay wi. Gen bagay. Zanmi sa fò. Anfòm. E ou menm ki Don Nelson an? Se mwen ki Don Nelson. Oh, sa k gen la menm? Bon, m vin kote w la, se pa rapò yon zanmi m t ap pale ansanm avè l. Monchè, m gen yon pwoblèm k ap pase m. Bagay yo di. Epi m t ap pale ansanm avèk yon zanmi m, li di m konsa, li gen yon moun ki ka rezoud sa pou mwen. Epi li voye m kote w menm. Ok. E m panse ke moun ki ba w kontak mwen an, li esplike w tout bagay, li di w kijan m travay, pa vre? Li pale m de ou menm. Monchè, m gen pwoblèm. Monchè, m t ap pale ansanm avè l. Mwen gen yon fanm m renmen. Fanm nan rete nan menm zòn ansanm avè m, e tou prè lakay mwen, ok? Epi, mwen still renmen fanm nan menm. M santi m ta bay lemond antye m posede fanm nan. Men, m santi m gon krentif pou m kòmsi pou m ouvè sou manzè, poutèt li konn soti m, li konn antre m, ou konprann sa m vle di w la. Epi, m renmen fi a, m t ap pale konsa ansanm avè l, li di m konsa, o, sa pa anyen, li gon zanmi l ki ka ban m sa rapid vit, li ka rezoud bagay yo pou mwen. Ok, ban m di w bagay. M s on nèg, m pa janm travay avèk labitid. Depi w gen pasyans, tout bagay w ap rezoud. Ok? Ban m di w, on senp ti bagay m ap bezwen w fè pou mwen. Di m konsa, a kilè li soti e a kilè l antre, epi ki kote l ale pi souvan? Ban m di w, ban m di w, manzè se pa yon moun ki tèlman soti. Manzè soti le maten l al fè spò. E avèk le apremidi tou l al fè spò, l al kouri bagay sa yo. E konsa manzè. Men ki kote l fè spò a menm? Ki kote? M pa konn si w konn bò isi a, men ou konnen ti plas lòt bò a kote gen teren foutbòl, teren baskètbòl. Ah, kote nèg yo konn jwe baskètbòl te? Egzakteman, e la manzè kouri, e la li pi souvan. Soti l se le maten, soti l al la, l antre lakay li, lapremidi l soti, l ale la ankò, epi l antre lakay li menm. Men èske ou gen foto l la? Oh, kòman w fè pa gen la? Bon, mwen renmen yon fanm bay konsa, mwen pa gen foto l la. Ou pa ta fè yon bagay konsa menm. Baz, men gaz la. Sa nenpòt moun te ka fè efò pou l posede fanm sa la. Se manzè. Ok. Ok. Ok, sa w fè, w ap voye, ou mèt voye foto a mwen. Kòm ou gen nimewo m, kòm yo ba w nimewo m, mèt voye foto a pou mwen epi m ap di w sa k fèt. Pou m voye foto fanm mwen an ba ou? Ou mèt voye l pou mwen. E pa travay ou bezwen m travay pou ou? Ou mèt voye l ban mwen. Yo, m ap voye foto, ok. M ap voye foto a ba w. Ou voye l pou mwen, ok? Ou mèt kwè m, bagay yo ap rezoud. M ap travay pou ou. Baz, ou genlè pa renmen m. Foto sa koute chè, m ap voye l ba w. Ou pa bezwen gen fanm nan. Wi, m bezwen l pou travay la. E pa mwen ki di w voye l ban mwen? Ok, m ap voye l ba ou. Voye l ban mwen, baz. Voye l sou WhatsApp pou mwen epi mwen m ap jere sa pou ou. Gad kwè sou la lè frè. Ok, ok, ok. E sèl foto sa ki gen, ou pa gen yon lòt? M pa gen lòt foto. Bon, pa enkyete w, m ap jere sa, m ap jere sa. Foto sa sifi. Ebyen, ou mèt kwè nan sa m di w lan, m ap travay pou ou epi m ap di w sa k fèt. Mezanmi, m konte sou ou, pa rete, m ale. Ebyen, m tou lage tou, m ap tann ou. Yeah, pa gen danje, m ap ale. Oh, valè ti gason sa t ap pale m talè a. Ti gason, men, oh, men e li menm wi. Oh, e li menm menm m t ap pale de li a. Mwen renmen anpil menm, nenpòt.